Une dernière question? Fò m di sa, wi. M genyen yon dam d'origine haïtienne ki ministre des Affaires internationales du Québec, li d'origine haïtienne. Pandan kriz ayisyèn sa, koute mezanmi, nou eseye ekri l, voye lèt pou li, pou n mande yon reyinyon pou ke Kebèk kapab pran pozisyon sou kriz la. Li pa janm aksepte rankontre nou. Ou ta gon minis d'origine juive ki ta à la tête du ministère des Affaires internationales du Québec, epi pou jwif ta nan pwoblèm, pou jwif ta oze mande l reyinyon pou l pa t ale. E sa wi m di w la, depi yon Ayisyen kòmanse reyisi. Pas de sentiment d'appartenance. Nous avons une dernière question. Poukwa? Men paske nou pa konstwi sa. Nou pa konstwi li. L'identité se construit, les amis. L'identité se pa yon fè brut ki tonbe du ciel. Yè mwen Maurice Laroche Junior, depi mwen pap m vle ba w akolad, m di exit covid, paske nou gon idantite komin, mwen gen Okap, m gentan wè Karenaj, m gentan wè waw, mache Cluny, men sa se konstwi. Men lè mwen menm avèk li mouri, si pitit nou, nou pat gentan transmèt sa a bay timoun nou, pitit Maurice Laroche Junior ap kwaze ak pitit mwen, epi y ap tankou de etranje. L'identité se construit et se transmet de génération en génération. Fò nou gen des lieux de transmission. Se yon jwèt wi. Pou m rive Ayiti, pou yon moun ap manje sereyal gagòt ki soti Sendomeng epi yo fyè. Lè m ap pral lekòl lontan Ayiti, se akasan m bwè wi. Ak kasav ak manba. Epi m pa janm grangou. Epi se lè m vin ap etidye m reyalize m di kèt. Lè m ap pral lekòl Ayiti se tchaka m manje wi. Lè m ap pral lekòl lontan Ayiti se maymoula ak fèy m manje. Epi w gen enèji tout jounen w ap jwe foutbòl nan lakou kay frè a, gade non, menm pye bwa w fout kout pye paske w fò. Epi jodi a n ap manje gagòt. Epi nou gen gouvènman k ap aksepte Sendomeng voye gagòt bay nou. Gon jennonm ki di kon, lontan, ou annik monte yon pyebwa oubyen w peye yon moun ki konn monte pyebwa, ou gen kokoye k desann, jodi a n ap fout achte kokoye nan kenn epi nou fyè nou gen peyi, nou poko gen peyi. D'accord, merci. Puis on va. Lè w gen peyi w pwoteje pwodiksyon peyi w. Lè w gen peyi w jere fwontyè peyi w. Gon prensip espirityèl, mèsi. Merci beaucoup. Gon prensip espirityèl, tande. Celui qui vous nourrit vous contrôle. Lè Dominiken ap ba w tout gagòt li, li kontwole w. Li kontwole dyèt ou. Donk li kontwole kantite vitamin w ap resevwa. Li kontwole tou lonjevite w. Epi ou di w gen politisyen, ou gen ministre du commerce. Ah men m t ap fout tout nan poubèl wi mwen menm. Ah m pa serye. Men tout jan m se 100. Les pires ennemis de ce pays se jisteman moun ki dirije peyi sa. Moun ki etidye. Alò, disons nous les vraies affaires, nou poko gen nasyon, tande. Mezanmi. E m ap pran yon dènye egzanp. Je peux citer son nom. Leslie Delatour, ministre de l'économie. Epi, yo mande pou liberalize fwontyè. Epi yo di, men w pa ka fè sa. Paske si w pral liberalize fwontyè, jan Etazini mande w pou liberalize fwontyè la, w pral kraze diri peyi a. Ou pral kraze ekonomi peyi a, ou pral kraze pwodiksyon lokal peyi a. Ou konn sa l te di an fransè, votre nationalisme, vous pouvez vous asseoir dessus. Epi chak jou k ap pase, n ap kraze pwodiksyon an. Si w pa ka nouri popilasyon w, ou poko gen peyi. Lòt kesyon, mèsi. Wi. Doktè Fils-Aimé, Wi. Definitivman, gen dè rezon e dè koz ki fè ke travay pou n kreye nasyon an, nou pa fè l, e pa vle n pa vle. Paske nan Bwa Kayiman, nou te genyen tout fraksyon yo, tout etnik yo ki te reyini, e nou te wè te gen yon inite fonksyonèl, e nou te kreye yon nasyon. Men, genyen yon seri de moun An Ayiti, tankou jodi a la, ou wè gen nèg k ap mande se pou etranje vin okipe nasyon. Nou wè ke depi an 1700, nan lane 1780, gon ekip nèg ki di konsa ke yo prefere etranje mache sou figi yo olye ke yo mete tèt avèk tout nasyon an pou yo fè mentenans nasyon an. Men, mwen w touche tout yon seri de pwen. Mwen ta renmen ke w touche pwen sa pou nou, pou ta di nou pou ki rezon lòt gwoup sa yo, yo refize mete tèt ansanm avèk tout lòt ki vle kreye nasyon an, e yo prefere bay espirityalite nou, yo prefere bay edikasyon nou, yo prefere bay komès nou, e yon pèp ki pa mèt komès li, nou konnen ke l ap gen anpil difikilte. Kisa nou dwe fè? A, men kisa nou dwe fè? Se senp. Fò nou idantifye, m rele sa les trois hold-up fondateurs de ce pays. Ayiti konstwi sou twa hold-up. Yon hold-up du pouvoir. Yo pa janm asosye la masse haïtienne nan jesyon pouvwa. Si w gade, depi yo fin asasinen Desalin, grosso modo, jiska lokipasyon amerikèn, tout nèg ki jere peyi sa a, se de moun ki te sou chan de batay, ki di pouvwa a, politik la me revient de droit. Anpi, they don't care au sujet de popilasyon an. Donk, hold-up politik sa, hold-up du pouvoir sa, fò l sese. En plus de 200 ans d'histoire politique, vous imaginez, se yon sèl fwa ou gon eleksyon lib nan yon peyi, an 90. M pa di moun ki pran pouvwa a te jere l byen tou non, e pa sa m di, men fò w note ke se sèlman lè sa a ke Ameriken oblije kanpe di mesye, nou p ap ka anpeche yo fè sa yo vle. Gon dezyèm hold-up dans ce pays, hold-up de l'avoir. Pa genyen redistribisyon de richès nan peyi sa a, pa genyen mobilite sosyo-ekonomik nan peyi sa a, se ki fè ke moun ki te toujou pòv yo toujou ret pòv. E kòman ou ka fè konprann nan yon peyi kote ke bank egziste depi plis de 100 tan, sèlman 6% de la clientèle de la banque gen aksè a des prêts? Nan tout lòt peyi, bank se yon outi pou redistribiye richès. An Ayiti, bank yo se de platfòm de captation de devises. 65% de reveni bank yo, li soti nan echanj de deviz. Men ce sont des comptoirs commerciaux, des comptoirs d'échange. Hold up de l'avoir. Hold up du savoir. Mwen menm avèk ou konn li. Nèg yo pa t prevwa sa, non. Castro, lè l pran pouvwa an 59, konstate ke gen 30% analfabèt a Kiba. 30%. Entre 2 a 3 zan, l alfabetize tout moun. Jodi a, Kiba se yonn nan pèp avèk le plus haut taux d'alphabétisation. Pou dat n ap ranse kòm politisyen ayisyen, kòm gouvènman, sant d'alphabétisation, radòt, foutèz. Majorite ayisyen stil pa konn li e ekri, ou konn pouki? Paske nèg yo di tèt yo dès le dix-neuvième siècle, si Ayisyen konn li ak ekri, magouy k ap fèt sou tèt yo a p ap ka fèt. Se sa k fè Ténor Firmin te di, il n'y a pas de démocratie sans démopédie. Demo se pèp, pédie se jisteman enstriksyon. Ou p ap ka fè demokrasi si ou pa dabò enstwi pèp la. Pou kantite ekspè an syans de ledikasyon k genyen la, poukisa n pa fè apèl a yo pou nou fè yon veritab kanpay dalfabetizasyon pou moun konn li? Ou pa ka fè devlòpman san moun nan pa gon minimòm de savwa. Le meilleur capital pou fè devlòpman se le capital du savoir, wi. Donk toutan nou poko sekwe 3 hold-up sa yo, hold-up du pouvoir, hold-up de l'avoir, hold-up du savoir, ou pa ka fè peyi, papa, sispann bay tèt nou manti. Nou konprann nou fè bagay alanvè. Avan w fè lekòl, fò w twouve moun pou k al ansenye lekòl. Avan w fè lekòl, fò w genyen yon plan d'éducation nationale ke n poko janm genyen. Tout lekòl nan peyi serye tounen yo jodi a vers les intelligences artificielles, vers les technologies de l'information. Cursus peyi a, kourikoulou nan. Nou pa valorize metye. Tout moun bezwen frrr. Epi n al fòme yon pakèt chomè k ap tann tou yo pou yo pran pouvwa pou yo al vòlè menm jan. On ne valorise pas les métiers, on ne valorise pas les professions dans ce pays. N ap fòme depite ak senatè iletre. Iletre. Epi tout moun ap aplodi, tout moun ap vòlè. Tout moun kòronpi. Nan ki peyi ou ta tande sa? Gade, maten an li, je vais violer cette règle-là, n ap fè politik. La politique, c'est l'affaire de tout le monde, et l'affaire de tout le monde, c'est la politique. Donk nou wè, si nou an dyaspora, Ayisyen vivan aletranje, n ap reyini konsa, n ap di nou bezwen lajan, men konbyen nou vo? Epi kay la kraze. Ou konn sa w ap fè la? Vous serez les gardiens du statu quo. Si w ap ponpe lajan vè Ayiti, san w pa asire w que les dirigeants haïtiens soient patriotes, que les dirigeants haïtiens soient honnêtes, que les dirigeants haïtiens soient compétents, se lajan w ap voye pou met nan pòch yo. Gon senatè an Ayiti ki arive bay madanm li Montréal lajan sifizaman pou li achte, koute byen, nan premye tan, yon batiman kach, kach, pou 800 mil dola. Mwen de 2 zan aprè, pou prè de 4 milyon dola a Laval, kach. Epi lè w entèvyouve senatè a, yon pakèt malpouwont, wi. Tankou l wont, li di ou konnen, pitit mwen gen de gran zanmi, lè l al lakay lòt zanmi, li gen gwo kay, fò li menm tou l gen gwo kay. Epi lè ap anbete l, li di mwen menm, wè ti 4 milyon sa a, s on ti poud de pis li ye. Il n'y a pas d'enquête. Il n'y a pas d'enquête dans ce pays. Epi se menm Sena sa a, mesye m ap fè politik maten an. Se menm Sena sa a ki pa Sena, paske la loi sur le Sénat prévoit que pou Sena, fò w gen kowòm a 50 pousan plis 1. 50 pousan plis 1 de 30 senatè, se 16 senatè. Ils sont 10, donc ils ne sont pas Sénat, ils sont des élus. Se menm Sena sa a avèk Gracia Delva. Fetière, fò n di bagay yo, ki pran zam li, ki fout tire sou yon nèg devan palman, pa gen okenn. Se menm Sena sa a ki di c'est le sénateur Lambert. Mezanmi, m ap tèmine. Wè lè w anvi fè nasyon, ou pa fè nasyon en forgeant un habit neuf avec des haillons. Ou pa ka fè rad nèf avèk rayon. Y ap chire pi douvan. Alò, pandan nou vle ede Ayiti, an nou rekonstwi nasyon an, an nou bati kay la, il faut que ça change. Mèsi. Ba nou yon ti chante pou bat bravo. Ba nou yon ti chante pou bat bravo pou Doktè Jean Guy Thélé. Sa se emosyon ki ap pale, ou menm ki te pale. Nou tout k ap fè politik kite l fè l. Ou pral vyole lwa, alò se emosyon. Se kòmsi mwen dwason nan zye Doktè Jean Guy Thélé. Premye vwa m tande, mwen emosyon ap pale. Men ban m di w yon bagay. Ban m yon bagay. M pa ka gen konpetans sa a. Nan sal la, fò m konte omwen 3 medsen. Fò m konte omwen 5 ou 6 PhD. Fò m konte omwen yon dizèn de mastè. Pou nou gen moun sa yo, pou peyi a, yon twou kaka nou jan Jovenel te di. Lè Trump te vin pou nou an, li di laverite. Li di laverite. Bon, imajine ke plis de 10 000 Ayisyen pa gen aksè menm pa a yon moun nan pèsonèl medikal an Ayiti. Epi gade kantite medsen k gen la. Nèg yo tèlman vagabon, emosyon wi. Te gon gwoup de medsen ayisyen, de letranje, k ale k al ede moun ki malad Okap. Paske nèg yo di pa gen sifizaman de resous imèn medikal Okap, yo antre Okap pou y al bay moun swen medikal. Kote yo rasanble tout medikaman yo. Yo fout dife ladan l. Nou konn kiyès ki mete dife ladan l? Medsen Okap yo. Paske ta nèg sa yo vin pran manje nan men nou. Yo fout dife ladan l. Pou nou ede Ayiti, fò nou rekonstwi Ayiti. Ayiti kraze, nèg yo kraze kay la. E m ap di nou, si nou evite konplis politisyen ayisyen, konjedye yo avan n al regle kay la. Nou p ap fè politik ann Ayiti avèk lè menm politisyen. Eritaj Desalin nan, eritaj Desalin nan, koute, koute, si m se frè w, koute, si m se frè w, doktè.